Ou konn fin renmen ak yon fi, epi fi sa vin regrèt ke li te renmen avè w. Koz fanm sa vin twouve w nul, paske fanm nan vin remake ou pa gen okenn cham nan pawòl ou yo. Ou pa konn kijan pou kapte atansyon l, ou pa konn kijan pou mete souri sou vizaj li, ou pa konn ki pawòl pou itilize pou ka toujou rete nan lespri fanm sa. Sediksyon kout tansyon vin di w sa fini, e pa gen fanm ki pral twouve w nul ankò. Zafè pa ka jwenn bèl ti pawòl pou di ti nana, pa gen sa pyès ankò mon ami. Paske nan videyo sa, mwen pote pou nou kèk ti pawòl trè pwisan k ap fè yon fi fou pou ou. Avan mwen kòmanse ak ti pawòl ki trè pwisan sa yo, kote okenn fi p ap ka reziste anba pawòl sa yo, mwen vle fè nou konnen lè yon fi renmen nou ou pa. Paske gen fi ki avè w ki pa renmen w vre. Li jis ap pwofite de ou. Lè konsa, ou mèt itilize tout bèl pawòl ki egziste, le pli souvan, fi sa ap toujou twouve w nul ak pawòl ou yo. Paske se pa ou li vle tout bon, men li gen yon enterè nan ou l ap defann. Men konsa tou, gen fanm depi l di w wi li renmen w, se pa enterè ki nan ou a li bezwen, men pito se ou menm an jeneral ke li vle. Modèl fanm sa yo merite bon jan lanmou. E sitou, jwenn yon fanm ki renmen w tout bon nan moman sa pa fasil. Se sa k fè mwen vin ba nou kèk ti pawòl trè pwisan pou fanm ou renmen avè l la, si w remake vrèman ou menm avè l gen yon lanmou ki resipròk. E gade, m ap envite w fè sa kounya. Abòne avèk chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate okenn nan bonm sediksyon Haute Tension gen pou lage yo. Yon jou kèlkonk, san ti fanm nan pa t atann, ou ka rele l oswa ekri l pou di l yon ti pawòl konsa. Mwen konnen m potko janm di w sa, men pou jis kounya, kè m pa janm sispann palpite a chak fwa ke m wè w. Se kòmsi se premye fwa lè m te fenk kwaze avè w. E menm pou yon segond, mwen pa vle pou sansasyon sa chanje, paske li fè m rann kont de valè ou gen nan vi m. Aprè w fin di ti fanm nan kalite pawòl sa, li p ap gen kote pou l met kò l non pou jan pawòl sa ap mache nan san l. Dezyèmman, di l konsa, Depi lè ou antre nan vi m, ou tou endispansab, koz ou se oksijèn ki fè m respire, e sous dlo ki pa janm sispann awoze kè m. Se tout bagay sa yo ki pwouve ke lavi m enposib san ou bbe. Zanmi wè ti pawòl sa, se pawòl k ap fè kèlkeswa fanm nan vin damou w plis toujou wi frè m, tèlman li p ap ka reziste. Mwen espere ke nou te enjoy videyo a. Babay tout moun, randevou a la pwochèn pou yon nouvo videyo.